outra vez que Milan sobre essa vídeo para mostrarles cómo se dice vini valeu en español. Vámonos. Si necesita a una persona, por ejemplo, Gabriela, ven, quiero hablarte. Señor Narcisse, ven, siéntate aquí. Nou wè, premyè fason nou ka di vini valeu an espanyòl, se ven. Kounye a zanmi m yo, nou pral wè yon lòt fason ankò nou ka di yon moun vini valeu an espanyòl. Se puede decir venga o véngame. Por ejemplo, Claudio, véngame, tengo algo serio a hablarle a usted. Nan videyo sa, nou aprann kijan nou ka di yon moun vini valeu an espanyòl. Gabriela, ven, quiero hablarte. Gabriela, vini valeu, mwen vle pale avè w. Señor Narcisse, ven, siéntate aquí. Mesye Narcisse, vini, vin chita la. Claudio, véngame, tengo algo serio a hablarle a usted. Nan videyo sa, m te di te gen de fason nou ka di vini valeu an espanyòl. Nou wè, premyè fason se ven. Nou te gen egzanp ki te Gabriela, ven, quiero hablarte. Ebyen, nou wè dezyèm fason se venga oubyen véngame. Epi egzanp nou an se Claudio, véngame, tengo algo serio a hablarle a usted. Jodi a, nou sot wè kijan pou nou di yon moun vini m pale w an espanyòl. M ap mande nou pou nou toujou like videyo, pataje yo, epi pratike yo silvouplè. Donk, si nou tout te konprann, buena memorización! Adiós, a la próxima!